Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Bon lizay tout moun. Jodi a se lendi 13 janvye 2020. Pwovèb jounen an pati konsa: Lajan pa fè boul nan pòch malere. Lajan pa fè boul nan pòch malere. Lajan pa fè boul nan pòch malere. Konpè Jak, makomè Jaklin, kòmè Mari, mwen rele w la, mwen ekri w pou mwen mande ou yon sèvis. Kòm ou konnen lajan pa fè boul nan pòch malere, mwen te vini lavil ak yon ti kòb, yon monnen. Nan fè ti vire tounen, nan moute desann, nan al gade kèk bagay, ebyen monnen an, ti kòb la, li kaba nèt. Prete m yon kraze non, yon kraze monnen pou lè mwen rive lakay, m a voye li ba ou, paske ou konnen lajan pa fè boul nan pòch malere. Byen zanmi m yo, se te pwovèb jounen an, lajan pa fè boul nan pòch malere. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl mwen an, mwen envite w fè sa jodi an. Si ou apresye pwovèb yo ke m toujou pote ban nou, mwen envite w kite like videyo a. E si w ta vle genyen plis eksplikasyon sou pwovèb lan, pa bliye kite kesyon nan anba videyo a nan yon kòmantè. Mwen remèsye ou menm ki toujou ap sipòte m, ki toujou prè pou gade m, pou konseye m, pou ankouraje m. Mèsi pou tout ankourajman yo. M ban nou randevou demen pou yon lòt pwovèb. Pa bliye pwovèb jounen an, lajan pa fè boul nan pòch malere. Lajan pa fè boul nan pòch malere. Bon lizay tout moun. M ale, n a kwaze demen. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.